Donk, èske nou genyen sant sante nan zòn nan si nou malad pou yo ba nou medikaman piki? Non! Ok. E gen anpil nan nou ki pa al lekòl. Èske paran nou gen kòb pou yo peye lekòl pou nou? Non! Ok. Èske paran nou gen kòb pou fè inifòm pou nou pou n al lekòl? Non! Ok. Èske, kisa nou ta renmen? Kisa nou ta renmen? Kisa nou ta renmen pou yo fè pou nou nan zòn nan la, pou lekòl la ka ouvè ankò? Kisa nou ta renmen pou yo fè pou nou pou lekòl la ka ouvè? Kòm se kòb ki pa t genyen pou yo peye pwofesè. Si yon moun ta vle ede, kisa nou ta renmen? Yon moun oubyen de moun ka pale, kisa nou ta renmen pou yo fè pou nou? Nan nou menm, nan jèn oubyen nan moun ki gen plis lespri yo. Sa vle di kounye a nou bezwen èd nan lekòl la pou yo ka ede nou plis paske mwen di w lekòl la li te kontinye vre men nou ti jan kraze pa rapò de mwayen, mwayen an pa tèlman twòp pa pèmèt nou konprann e ekonomi an twò ti jan difisil. Kounye a si nou bezwen plis fòs pou nou ka konbat bagay yo pou timoun yo, pou tout timoun ka al lekòl. Ok, non pa w se kòman? Non pa m se Kenel. Se Kenel. Mesye Kenel, jèn mesye Kenel, nòmalman ou pale de èd. Ki jan de èd, paske gen tout diferans de èd ke yo ka bay, men ki jan de èd ou plis presize pou timoun sa yo ki se frè w, kouzen w, kouzin ou ki nan zòn nan? Ok. Sa vle di èd nou deside pou yo plis paske gen èd pa ka al lekòl. Gen nan yo k ka al lekòl, gen paran yo ka fè ti efò pou yo ale, men sa vle di yo ka kòmanse ale epi yo vin pa ka al ankò. Sa vle di gen timoun ki pa ka ale pyès. Sa vle di nou bezwen plis èd. Tankou si ta di lekòl la ta peye, pa avan ta peye 100 goud, men si kounye a l ta fenk ap parèt li ta peye 50 goud, m ta panse li ta yon ti jan pi klè pou nou, pou anpil timoun te ka al lekòl. Paske mwayen ekonomi an pa tèlman pèmèt yo pou. Ta sanble mesye Kenel jan w ap pale a lekòl sa ki fèmen n ap gade la, ta sanble w pa kontan paske lekòl la fèmen pou timoun sa yo ki pa al lekòl, gade kòman yo ye jounen jodi a, pyès pa al lekòl. Non, m pa kontan menm. E nou menm paran yo, kòman sa se fè nou pa peye lekòl pou timoun yo? Di m, esplike m byen kisa k pwoblèm ki fè nou pa peye a? Nou pa gen kòb. Nou pa gen lajan. Bon, m wè nou plante mayi pitimi, diri, mayi. Nou pa gen pitimi fini nan men nou, bon mayi, tè yo pa fè mayi ankò. Sèl kabesik la nou wè, nou ka Edikatè a pa kite pou nou peye lekòl la. E kisa nou fè pou n viv ak timoun sa yo m wè la? Enben, se sa k fè nou pa ka peye pou timoun yo. Ki aktivite? Fò nou gon bagay nou fè kanmenm. M ka konprann sa, chak zòn gon desten. Kisa nou fè? Ti chabon, ti chabon, ti chabon. Ti chabon. Kote nou jwenn bwa, pa gen bwa, kote nou jwenn bwa nou fè l. Pa gen bwa, nou pa gen bwa. Li gen moun k al anfème bwa a nan men moun nan, se l ka fè 10 sak chabon, yo separe l ren pou ren, bann mizè pou timoun yo manje.